De l'église. À l'ange de l'église. Nou eksplike pou n di isi l'ange de l'église se pa yon èt selès ki sot anwo ki desann ki vin legliz la. Men sinon se te moun ki t ap dirije legliz la. Ou ankò pastè ki t ap dirije legliz la. Men sa Senyè a voye di. Men sa Senyè a voye di. Pa egzanp, écris à l'ange de l'église d'Éphèse. Ou te tande lekti la te fèt dimanch lan. M p ap ka li tout nèt. Écris à l'ange de l'église de Pergame, écris à l'ange de l'église de Thyatire, écris à l'ange de l'église de Sardes, écris à l'ange de l'église de Laodicée, etc. Ici, ce n'est pas un ange qui sort d'en haut, mais c'est le pasteur qui dirige. Alors que dans la définition du mot, nous rejoignons le berger, le pasteur est un berger. Et un berger, se kisa l ye? Yon berger, c'est un gardien. Yon berger, se gadyen. Ou wè ke nan vèsyon kreyòl la, nan Sòm 23, li di ke Bondye, Letènèl, se gadyen mwen, mwen pa manke anyen. Donk, yon bèje, se yon gadyen. C'est la mission du pasteur. Siveye. Se misyon sa l gen pou l siveye. Se ke nou gen anpil pastè ki pa fè travay yo. Paske ki pa gen okenn kontwòl de moun l ap dirije a. Ki pa gen okenn kontwòl de moun l ap dirije a. Depi pastè la pa gen kontwòl l ap dirije w, donk nòmalman tou ou pa gen bèje. Ou pa gen bèje. Ou pa ka dòmi pou gade w wè w gen yon bèje, epi lè w gade w wè w ap dòmi, epi w wè bèje a li menm, w wè l nan tout lari a l ap mache. Non. Bèje a dwe rete devan pòt ou. Paske se votre gardien. Se travay li sa. Se travay li sa. Donk, nou kapab eseye konprann la, lòske l di écris à l'ange de l'église, e l di, presize pou l di ke moun ki gen zòrèy pou yo tande, se pou yo tande kisa Lespri ap di ak kisa? Avèk legliz la. Kisa Lespri Bondye ap di avèk legliz la? Donk, comme quelqu'un l'a écrit, il ne peut s'agir d'ange au sens usuel du terme. Il est impossible que le Seigneur Jésus écrive à un ange par l'intermédiaire d'un homme. Yes. Tande byen, wi. M ap reprann ankò. Li enposib pou Bondye ekri yon zanj pa lentèmedyè de yon moun. Sa vle di ke yon moun pa ka pote yon lèt bay yon zanj. Ah, èske nou la? Bondye pa pral bay yon moun pote yon lèt bay yon zanj. Alòske yon zanj ka pote yon lèt bay yon moun. Se la m vle w konprann la différence. La différence. Et si nous avons dans ces sept églises, sous l'image des étoiles, les sept étoiles qui les représentent. Etwal yo ankò reprezante ankò les sept anges de l'église, oubyen les sept pasteurs, oubyen les sept bergers. Les sept bergers. Ce sont ceux qui, dans le temps sombre et lorsque la lumière des lampes diminue, ou même s'éteint, sont responsables de donner la lumière céleste. Donk, se misyon sa a, yo la pou yo klere, yo la pou yo bay direksyon, yo la pou kapab montre lawout. Yo la pou yo kapab montre lawout. Sa fè lòske ou anfas yon pastè ki pa konnen wout la epi k ap mennen w, ou riske tonbe dans des trous très profonds. Tande byen sa m ap di a. Se yon malè pou ou lè w gen yon pastè ki sou tèt ou. E pastè sa a, kòm menè, kòm moun k ap mennen w, alòske li menm, li pa konn kote l prale. Trè danjere. Lè w gen yon pastè ki sou tèt ou, k ap fè w konn Bondye, k ap montre w Bondye, alòske li menm pou tèt pa l, li pa konn Bondye. An dotre tèm, Bondye pa rekonèt li. Kòman m ka fè di w ann al kapital si mwen menm mwen pa konn kapital? Kisa k ap pase nou pandan jounen an? Nou p ap reyalize anyen. N ap kouri moute, n ap kouri desann. E finalman, nou riske, bon, kòm pas, kòm moun ki t ap mennen w lan li te deja pèdi, ou vin pèdi 10 fwa plis. E se youn nan rezon nan fòmasyon ke nou fè, nou souvan di w ke ou pa lage tèt ou, ou pa lage nanm ou nan men nenpòt moun ke w pa konnen. Oubyen ke Dye pa ba w yon revelasyon de li. Pa kouri al bay tèt ou nan yon legliz paske legliz sa gen gwo non. Legliz sa trè koni. Se pa rezon pou w soumèt nanm ou pou sa. Se pa rezon pou soumèt nanm ou pou sa. Ou pa ale mache nan yon legliz poutèt non legliz la, men ou al mache nan legliz la pa revelasyon. Ale pa revelasyon. Qu'est-ce que Dieu m'a révélé? Qu'est-ce que Dieu m'a dit? Èske m ka fè konfyans avèk kote sa m prale a? M ta renmen w konprann sa. Sa se trè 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 enpòtan. Paske anpil fwa, kretyen yo, yo pa konprann valè nanm yo. Yo pa konprann enpòtans ke nanm yo genyen. E m ap di w yon bagay, si w ap bwè dlo sal, otomatikman sa w ap konsome a, sa k ap pwodui nan ou a, li rele mikwòb. Ou poko konprann sa m di w la? Anndan yon dlo sal, li pa gen lòt bagay ladan l ke mikwòb. Men lè w ap bwè yon dlo ki trete, donk nòmalman ou gen garanti lasante. Ou gen garanti lasante. Se menm jan si w wè w pa pral manje nan yon veso ki sal. Pa vre? Ou oblije lave veso a pou ke w kapab manje. Menm jan tou, pa lage nanm ou tou nenpòt kote paske nanm ou pli presye ke vant ou. Nanm ou pli enpòtan ke vant ou. Paske kò sa a ap pase. Bib la di ke le manger, le manger est pour le ventre, mais Dieu détruira ni l'un ni l'autre. Men nanm nan, l ap toujou rete etènèl. Bat pou ke ou fè konfyans ak nanm ou kote ke ou asire ke nanm ou gon garanti sali. Sinon, vous travaillez en vain. Sinon, vous travaillez en vain. Maintenant, parlons de l'origine et la nature des anges. Dieu a donné aux anges plus de connaissances, de puissance et de mobilité qu'à nous. Zanj yo gen plis konesans pase nou menm antank imen. Yo gen plis pwisans tou. Pawòl la di ke ils sont puissants en force. Sòm 103. Ils sont puissants en force. Non bat je, yon zanj tiye 70 000 lòm non sèl kou. Non bat je, pap, 70 000 lòm mouri. Aprè David fin fè denonbreman, ke Bondye pa t dakò. Non bat je. Yon zanj ka kanpe la, li di w ka l ap kraze Bijame a la, nan 2, 3 segonn li kraze l. Tout Bijame a nèt, yon sèl zanj. Pa bezwen anpil. Ils sont puissants en force. Twazyèmman, ils sont plus rapides que nous. Donk, devan rapidite zanj yo, donk nou menm nou pa rapid anyen. Yon avyon pa ka pi rapid pase yon zanj. Yon djèt pa ka pi rapid pase yon zanj. Zanj lan pi rapid. E Dye kreye l pa nati, de nati pou sa. Vrèman rapid. Sa ki yon desizyon annik pran pou lage Danyèl de la fòs o lyon e zanj lan gentan anba a. Imedyatman desizyon an gentan pran, zanj lan gentan la. De mèm dan la fòs o lyon. Zanj yo rapid anpil anpil. Se ke pou delivre nou, Dye mete de dispozitif pou delivre nou. E ki trè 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 pwisan, ki trè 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 rapid. Ta renmen w konprann sa. Les anges sont des messagers de Dieu dont la tâche principale est de transmettre ses ordres au monde. Zanj yo, yo se mesaje Bondye ke yo ye. Donk, youn nan prensipal tach ke yo genyen, se transmèt des ordres au monde. Sa ke sa Bondye di, sa Bondye mande pou fè, epi transmèt sa yo, fè yo rive nan zòrèy nou, fè nou tande yo, fè nou wè yo. Se travay sa ke zanj lan ap fè. Ils font fonction d'ambassadeur. Sètadi ke un ambassadeur, li reprezante yon wayòm. Li reprezante yon wayòm. Donk, sa ke l vin di nou an, sa ke m di talè a, yon zanj pa ka bay manti. Si yon zanj vin di w, Bondye di w l ap delivre w, ou mèt rasire w ke sa Bondye di w la, se sa. E gon bagay ke m renmen nan zanj yo, chak fwa ke yo pale, ou ap wè ke lòske li pale ansanm avèk Manowach, li ke dan lane pwochèn. Ou ap wè ke li pale avèk Abraram tou, li di ke lane pwochèn lè konsa. E pafwa, donk Bondye voye yo avèk yon dat ki tou presi. Avèk yon dat ki byen presi. Li presize dat la. Ou la, avèk yon dat ki byen presi. Se konsa ke Bondye li menm, li detache zanj yo, li vin bay yon lòd, di ke men ki tèl bagay, men ki tèl bagay, men ki tèl bagay ki pral fèt. E sesi, jan ou wè ke Bondye deklare l la, se konsa ke l ap fèt atravè zanj li yo. Zanj li yo. Les gloires dont le ciel est intimement liée à celle du Père et du Fils. Luc chapitre 9, le verset 26. Menm lèzanj,